Chéri. Bebe. Ou pa konnen mwen santi m byen avè w. Vrèman, mon amour? Mwen tèlman santi m konfòtab. Mwen pa santi m te ka kite w yon may. Waw, sa fè m plezi lè w ap di bèl pawòl sa yo. M pa renmen lè w ap di se bèl pawòl m ap ba w. Ta sanble ke pa gen anyen m di w vrèman ou kwè nan yo. Ou pa kwè nan anyen m di w. Ou pa kwè m renmen w vrèman? Bebe m kwè, men pa etone w. Lè ou di m bèl pawòl sa yo, fè m santi m byen. Se youn nan rezon k fè m toujou anvi viv bò kote w. M toujou anvi pre w, paske ou toujou di m bèl pawòl bebe. Ki fè m santi m ap viv. Men cheri, ou pa pwouve m ke w anvi bò kote m vrèman. Se vre cheri. Wi. M ta swete ke w konprann ke m renmen w. E se si m te kapab di, san ou menm, se tankou pa gen lavi pou mwen. M renmen w tou cheri. Vrèman cheri. Anpil. Cheri kè m, m vle w kwè ke m renmen w. M ta swete w evite fè tout sa w konnen k pap fè m byen. Cheri, mwen te di w deja, m renonse a tout sa m konnen k pap fè w plezi. Sa w fè la? Apa w koupe apèl la? Petèt yon zanmi cheri. Yon zanmi? Wi. Oh, e poukisa w pa pran apèl la? Men cheri, pale avè w pi enpòtan pou mwen. Poukisa m pral pran apèl la? Ki zanmi zanmi sa ye? Ou pa konnen l, jis yon zanmi cheri. Yon zanmi? Men m ka konnen zanmi an. M ta renmen konnen ki zanmi zanmi sa ye. Men papi, si m di w pa konnen l, koul Non, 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 se pa papi. W ap di m ki zanmi zanmi sa ye. Ah cheri, eseye vag sa. M vle konnen, ou konprann sa m di w la? Imajine ou konnen trè byen lè yon moun rele w, ou pa konn ki moun ki rele w, ou pa konn si se pa manman w. But, ou jis di m yon zanmi, alòske ou te di m ou pa gen zanmi. Ah cheri, pale avè w pi enpòtan pou mwen cheri. Ou pa pran l ankò, pa vre? Cheri, cool non bebe. Cool poukisa? Bon apèl la sone yon premye fwa ou pa pran l, e yon dezyèm fwa ou pa pran l, w ap di m cool ankò? Kòman m pi enpòtan alòske m te di w pran l yon premye fwa ou pa pran l, epi dezyèm fwa l sone ou pa pran l ankò? Men pale avè w pi enpòtan pou mwen, kòmsi w pa konprann sa? Kòman w pran l? Kòman w pran l? Mennaj mwen cheri. Alòske talè a n ap pale di nou ou ta renmen ke m kwè nan ou, kòman m pral fè kwè nan ou? Non, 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 m pa ka fè bagay konsa. Men poukisa la? Kòman, kòman, kòman m fè bagay konsa? Talè w ap di m pou m viv byen bagay sa yo pou m kwè nan ou. M pa ka nan bagay sa, m pa ka pran sa nan men w menm. Men cheri, kisa w vle m di w? Bon m di w se yon zanmi ou pa chwazi kwè, kisa w vle m di w? E sa k pa kapab verite jan l ye a? Se yon zanmi l ye, sa pou m di w. M pa kwè nan sa w ap di m nan, m pa janm ka kwè. Atansyon, ou ka pran prizon. Ou menm ki tap gade videyo sa a, lè jan de ka sa yo prezante lakay ou, se pa fè agresyon an ki enpòtan, jifle l la tou pa enpòtan ditou. Men, i sifi ke ou chèche konnen vrè rezon an, paske chak koz gen yon rezon kache. Si w ap antre nan vi yon moun, antre ak entansyon pou fè l kontan. Travay chak jou pou fè l santi ou se yon benediksyon pou li. Chak moun k ap gade videyo sa a gen kòm misyon pou fè youn lòt souri. Toujou bat pou ogmante volim respè w nan vi moun sa a pou rann li ere, nan bon tan kou move tan. Nan bon sans nòmal, ann gade kòman sa ta dwe ye. Yon bon rega, yon vrè souri, sa vle di bokou nan yon relasyon. Kè kontan nan yon relasyon se rèv tout fanm. Li toujou enpòtan pou w konprann nan ki pwen ou kapab twomatize yon moun, nan ki degre nou ka afekte yonn lòt. Lè ou konble mennaj ou avèk afeksyon, se yonn nan rezon ki ka fè l pa janm santi l sèl. Chèche konprann mennaj ou, fè mennaj ou renmen w. Cheri, kisa w panse de relasyon nou an? Bon, jiska prezan, mwen nou sou yon bòn vwa. Vrèman cheri? Wi. Ok, m pa konnen èske w prè pou aplike tout prensip ou dwe aplike nan relasyon nou an? Bon, toutan ke ou toujou rete jan w ye a, pa gen okenn chanjman, m pwomèt ou ke n ap rive jiskobou. Wi. Bon, ok. Alo? Apa nou koupe apèl la? Kiyès moun sa? M pa konn nimewo a. Ou pa konn nimewo a? Men moun la ekri w. Li di w se aji. Ban m eksplike w. Ok. Yon apremidi, pandan mwen t ap pwomennen ak Viska, mwen te santi l te nesesè pou m te tande w. Men mwen pa t gen minit. Mwen te oblije ap chèche kote m te ka jwenn yon machann pou m achte yon ti minit. Sanzatann, mwen vin tonbe sou youn. Mwen p ap kache di w, m abitye rankontre l sou chimen m. Men, Mwen pa t janm konn ba l bo. M te sezi wè l te pran anpil tan avan l te vann mwen minit la. Men, mwen pa t janm konnen pou ki rezon. Ditou. Vin rive, mwen peye l minit lan, epi mwen deplase. Menm kote mwen fin deplase, li rele m. Mwen tounen kote l. Paske mwen pa konnen kisa l t ap di m. Se konsa, li tonbe di m yon pakèt bagay. Men, mwen pa t pote atansyon a sa l t ap di m yo. Pou fini, li te mande m yon mwayen pou l rete an kontak ansanm avè m. Mwen pa t dakò. Li t ap pèsiste, mwen te di l non. Malgre tout siplikasyon, mwen pa t deside ba l li. Se konsa, mwen vin vire, mwen ale. Genlè se menm moman sa, li tou pwofite pran nimewo a. Ou pa bezwen fache. Ok, m konprann tout sa ou esplike m la. Men ou konnen fason ke w te reyaji an, si m pa t reflechi, m pa t eseye cool, pou m te kapab konprann sa ou menm ou t ap fè, m te ka reyaji dwòl avè w, ou konprann? M ta swete lè w bò kote m, pa fè m sekrè. Paske ou konnen, menm lè ou konnen manti a te kapab makiye fason l te kapab makiye a, verite a ap toujou pi bèl. Se yonn nan rezon k fè m toujou vle ou ban m verite. Nan tout sa w ap fè, toujou alèz a mennaj ou. Ou konprann cheri? M dakò cheri. Dakò, alèz a mennaj ou. Lè w bò kote m resevwa apèl. Paske ou pa konnen si se pa yon moun ki gen bezwen w. Dakò cheri? M dakò cheri. Jere yon relasyon pa yon bagay ki fasil. Sa toujou mande bon sans. Nan yon relasyon, nou ka fè fas a diferan ti pwoblèm. Men sa ki pi enpòtan, se konnen ki mwayen nou pral itilize pou n rezoud pwoblèm sa a. Li pa toujou bon lè nou kite emosyon gide nou. Lè w chwazi jifle l pou yon erè ke l fè, sa p ap chanje anyen, okontrè, l ap agrave sitiyasyon an. Pa janm kite emosyon pran premye plas nan relasyon nou. Lè n gen yon pwoblèm nou santi ki depase nou, pa kouri aji. Al chita. Al reflechi sou sa k pase a. Aprè pou n chita ansanm, pou n diskite pou tout vrè sous pwoblèm yo. Paske, ak dyalòg, tout bagay posib. Dyalòg se kle tout relasyon. Dyalòg se kle ki ouvri tout pòt. M ta konseye nou, nan nenpòt sitiyasyon nou te ka ye, toujou itilize dyalòg. Ou menm ki ta vle kontinye swiv nou, pa ezite abone.